de moun ki mal entansyone. Apre yo fin di tout vye koze nan radyo yo, kounye a yo fin fè traktasyon, kounye a yo pase a laksyon. Y ap bat pou fè de pwovokasyon kounye a la. Yè apremidi, nou viktim yon pwovokasyon, mwen menm pèsonèlman. Yon eleman ki vin la pou m egzonere yon bagay pou li, m di non. Se pa de joure, frè Pòtmiliè joure, fè konn bri, konn bri la, fè tenten. Wè, m okipe li. Ò, epi yo frape l. Li bezwen alibi, epi yo frape. Bon, nou pa bagarè, nou pa okipe. Menm yè ankò, gon ti ki abiye an elèv. Nou te pran imaj sa a? An elèv, li gon kouto sou li. Lè li pwovoke ajan yo pou pèmèt ke yo agrese li, li ka di ke me li se machann li ye, me yo agrese li. Donk, devan bagay sa a, nou denonse bagay sa a pou ke ajan yo, jodi a yo soti ta. Lapolis te okipe, nou pa mete deyò san lapolis e nou genyen, yo genyen prè de 12 manda nan man yo, manda ke pakè ba yo, manda damne ba nenpòt moun ki agrese yo nan lari a. Y ap arete w dan limedya e remèt ou a la jistis. Popilasyon vle lale, lale. Ò, yo pral rele laprès Pòtoprens ki bay deklarasyon sa a, deklarasyon sou sa. Donk, si mèt men nou nèg la, se tankou nou fè y favè, men fè faktè lè sa a. Ou konprann? Minimize, sof ke kòb sa pa fèt. Kòb sa pa fèt, ben, moun nan ki peye kòb la fè, ki vin fè sa a, kote kòb sa pa fèt, fò ke li remèt kòb la. Majistra, nan konferans ke ou te bay, ou te anonse genyen wonpwen Samari ansanm avèk pon Ri 5 lan k ap sans inik 24 sou 24. Men jiska mentnan, nou wè sans inik sa pa respekte vrèman. Epi ou te pale tou de car wash yo ki sou twotwa yo, men nou wè gen entèvansyon se nan sant vil la yo ye sèlman pou le moman. Èske nan semèn k ap vini la, nan jou yo, pandan mondyal la, ou pral fè entèvansyon nan zòn site yo tou? Ou reponn, ou di pou le moman, ou reponn kesyon, pou le moman. Paske nou nan vil la toujou. N ap libere vil la, nou pran tout komin n ap touche nèt. Men gen kote lòt bò baryè, gen gwo entèvansyon k ap fèt avèk gwo, y ap libere kannal kounye a la, nan zòn sa yo. Nou pral nan tout bagay yo aprè, men n ap tann tout bagay nan plas sa yo. Labou a cho, jodi nan spòt la, n ap wè akote. N ap wè akote. Ou pale de car wash, wi gen car wash. Gen car wash ki elimine deja. Sa ki poko elimine. Gen moun tou ki entèlijan. Yo di, kanmenm y ap vin rive sou yo, kanmenm yo rale kò a yo byen bonè. Ou Donk sa di ke nou menm, n ap avanse. Car wash pa ladan. Machann bwa, moun k ap fè blòk nan lari pa ladan. Ok? Machann sou twotwa pa ladan. Machann nan lari pa ladan. Machin ki mouri nan lari pa ladan. Machin ki kanpe mal pa ladan. Ok? E maten an, gon yon nèg ki pati isi, ki nan kolèj Leson, ki di m mèsi. Yo di se meri a ki libere dèyè lekòl de dwa. Wè, jodi a, se te ye tou, ankò, de limaj la. Yon garaj. Bon, nou menm, nou di nou pa garaj, garaj nan lari pa ladan. Ok? Donk, E sans inik lan, majistra, ki pa respekte a? Ki pa respekte, gen de kondisyon. Mwen, m lanse l, men fò ke gen de prensip ki etabli. E sèl sikilasyon ki dirije pa enspektè di jedi, fò gen de pano yo mete, e pa toutan pou moun yo rete kanpe la, ap di fè adwat, fè agoch. Fò mete pano yo, pou chofè a abitye ak pano yo. Gen chofè pa konn li tou non. Se pano k ap di, fè sa, fè sa. Ou konprann? Donk, nou dakò sa. Li pral voye lis pano yo ban nou. Nou vin fè pano pou remèt yo, pou yo plase yo. Nou fè fin plase yo, bak, n ap kòmanse. Sa pale de fòmasyon. Sa di pa di w, majistra, sa di pa di w. Di pa te kòmanse avèk wout yo, nou wè yo pa fini. Èske te pa ba w rapò de wout ki kraze? Popilasyon fè konnen, di nou pa kraze wout yo. Kisa yo di w? Ki rapò yo ba w menm? Si popilasyon fè konnen, alò, ou pa fè konsta tou, yo kraze wout yo tou, ou pa wè sa? Hein? An nou kontinye, majistra, an nou kontinye. An nou kontinye. Ok. Donk, se pa sèl DINEPA, non. Natcom tou. DINEPA ap bouche kèk trou ki te fouye, n ap apre fouye ankò. Donk nou menm, nou pral pale avèk minis TPDC a, ki kwafe yo tou lè de, pou ke nou ka kanpe tou lè de nan vil la. Men fò pale ak minis Almathe avan, wè, yo pa di ke Leta ap goumen ak Leta. Paske lòt jou nou ale nan Kwampo, nou fè yon vizit, nou te la. Nan demen, tout minis yo reyini, di ke nou te fèmen chantye. Se gras a Majistra Philoclès ki te pran yon imaj, yon son nan mwen nou te genyen, ki voye bay enteryè a, ki wè ke se pa vre. Maten ankò, moun ICE te vin la, yo admèt ke pa t gen afè de kesyon de fèmen chantye. Dakò? Men, DINEPA avèk DATCOM, yo antre an konfli denterè. Donk, nou ap oblije tranche. Nou ap tranche pou kanpe tou lè de, pou ke yonn ba lòt travay, lòt la a travay aprè. Yo dwe travay menm kote an menm tan. Majistra, nou remake ke gen plizyè kote nou pase, moun yo mete fatra avèk sachè nwa jan ke w di l la, men on dirè ke moun yo poko byen edike pou yo konnen ki lè machin nan ap pase oubyen bourèt la ap pase pran fatra. Nou ta renmen w fè yon ti rapèl pou popilasyon, pèmèt ke yo kapab konprann sistèm ke w mete an plas la. Mèsi. Mèsi pou kesyon an. N ap fè yon tès pou kesyon de kòlèk fatra. Nou aboli kesyon de ranmase fatra la e kolekte fatra. N ap fè yon tès. Nou gen 3 konpresif, men gen youn nou itilize toujou pou n fè tès la avè l. E moun yo aplodi. Yo menm pa konnen pa yon non. Libere, libere. Men libere, men libere, vin bay fatra. Moun yo bay nou an. Se pa. Donk, nou pa vini yon sèl kote, chak jou nou voye machin yon kote. Pou yo abitye, lè mete tou le twa yon kote, tou le twa nan lari, chak ap pran yon blòk diferan, e chaje, e jete. Men se yon tès n ap fè avèk sa pou semèn sa. Dè lendi ap gen 3 konpresif deyò. Ap gen plizyè lòt ti moto 3 wou deyò tou pou fè menm travay la tou. Paske nou n ap fè demach la pou gen 20 ti moto, mete yon sant ki deja yo. Ya tout moun ap touche an menm tan. Tout ti enpas machin pa ka rantre, ti moto ap rantre, e pou fatra pou moun yo. Ki anndan vil la, ki nan site yo. Di moun yo pran ti pasyans, bay tèt nou abitid met fatra nan sachè toujou. Paske nou menm, nou fè kòmann anpil sachè. Nou genyen plis de 3000 nan meri a deja, men poko ase. Nou konprann sa, pwè de 50 000 sachè nou menm. Toujou, wi, k ap renouvle stòk tanzantan. Lè w pran yon sachè plen, nou ba w yon vid. Lè l plen, n ap pase pran nan men w. Lè sa moun ap pran frè? N ap eseye toujou, n ap fè yo peye aprè. Men tout o debi, p ap gen peye. Gratwi. Ou ban nou yon sachè plen, nou ba w yon vid. Lè w plen, nou pase pran nan men w ankò. Ok? Lè sa a, si nou jwenn nou nan lari, ap jete pat fatra nan lari, se lè sa w ap pran chaplèt la. Majistra, nou pa gen anpil nan men w. Kòman boulva ap ye? Èske menm operasyon nan lari a pral rive sou boulva a pou trelè ki bloke boulva la? Nou kòmanse boulva. Ale nan bò ri 8 la pou w wè. Ok. Èske w wè gen showroom ankò? Èske w wè gen showroom ankò? Nou aboli bay showroom lan. Moun ka vann machin, fè kontwa lakay ou, mete machin nan kontwa lakay ou. Men pa nan lari pou ekspoze machin nan pou vann. Ok? Men moun ka fè pwogram sou boulva jiska prezan? Moun ka fè ti pwogram sou boulva, ti festival, ti bal sou boulva? Se yon boulva ye. Yon kesyon, majistra. Se yon highway, se yon lieu d'attraction kote moun ka flannen, pran van. Si nou pral nan vakans la, nan ete a, chalè anonse deja. Se la pou mwen chita, pran ti van. Ou konn boulva ou pa jwenn van. Lè chita, pou detann yo, achte ti bagay pou yo manje. E la ankò boulva a, nou pral prepare yon akèy pou moun yo. Meri a pral fè kyòs, meri a ka fè kyòs yo. Pa se moun ki pral pran ti tèren pou fè yon bout tonèl non. Meri a fè yo avèk yon achitekti estanda. Nou soulwe moun yo li, epi ou menm gen flann ak ti menaj ou, ou bwè ti krèm, manje akra, manje pate, bwè ti gwògò. Zafè vann tè boulva pa ladan ankò. Se nou ki pral. Pa konn sa w ap di la, vann tè boulva mèt la. Boulva gen tè? Majistra, èske gen yon plan B pou ti machann yo ki si pou mete yon lòt kote? Ki ti machann? Gen de gwoup ti machann. Ti machann ki te nan ri 9, ki te pran twotwa. Ou di nan ri 9, ou fè ri 9, nou pa pale de ri 9 menm nan operasyon. Bon, rakonte. Non, fò kesyon ka byen santre. Bon repons. Ri 9 son machin ki la. Ki te brile. Ti machin soti. Pran son voye kesyon. Moun, gade, n ap reflechi. Aktyèlman la, nou gen 2 ou 3 mache n ap fè plan pou yo. Wi. Men, gen yon pwojè ki monte deja. Y ap mete kou sou li kounye a la, chif. Ok, pou mache. Donk, moun ki nan mache, nou deplase, n ap plase yo lòt kote. Men moun ki nan lari a, yo pran lari a nan men yo, pran lari a nan men yo nèt. Pa gen moun, pa, en? Moun yo estime ke se abi. E ou sa w estime? Non, se ou k ap pale, se ou k ap aji. Ou k ap pale, kòm ou bay kesyon an. Ban m repons lan, sa w estime, abiye nou? Non, non, e pa. Èske abiye pou ou? Non, se pa mwen k ap fè mòd opératwa. Èske abiye pou ou? Li pa ka abi pou mwen paske. Ah, ben, mèsi, mèsi, mèsi. Majistra, majistra, aprè libere twotwa a, ki lòt altènativ ke nou genyen ankò? Bon, kenbe vil la pwòp. E n ap travay de konsè avèk gouvènman an pou 2 santral kouran yo fonksyone. Aktyèlman la, aktyèlman la, yo ap travay nan santral Site Domèn nan. Aprè, y ap desann boulva a. Ok? Sa se gouvènman k ap fè travay sa, e pa lameri, non. Ba li fè djòlè pou li di sa li te di. Ok. Sa vle pa di, men kòm m okouran de sa gouvènman ap fè nan santral yo, donk m di sa. Ok? Se pa sa mèt Ricardo? Majistra, ou te pale de kamyonèt yo ke yo p ap vire rezo ankò, ou pral kreye mwayen pou yo ta rantre nan vil la, e ou te pale pou ti moto ap menm gen fòmasyon pou chofè yo. Nan ki enpas de tan sa yo kapab rive fèt la? Bon, n ap avanse pwogresivman. Labou a cho n ap pran akote. E tout moun ap antre nan batey. Tout moun ap antre nan batey. Sof ke m te, m anonse sa ankò, stasyon ki te fèt nan rezo L la, i p ap la ankò. I p ap la ankò. Kamyonèt ap antre lavil la e vire. M poko bay dat ni lè. Fòmasyon ti moto, anpil nan avèk tout jounen la, ti moto wi. Kilè fòmasyon ap kòmanse? Mwen m renmen sa wòch paske wè yo, yo anvi antre nan jwèt la. Yo anvi antre nan jwèt la.